Kote moun sa a ni? Mesye, m sezi. Sa yon pwofesè ye menm. Pa menm gade non klè la, la vin nan mwen m pa konnen. Apa kat misye devan lè misye m ap tann kounya. Depi ap sot lekòl la mesye, m pran ti patat sèlman m manje lekòl la mesye. Kote m ka etidye leson la? Mwen pou mache ba kraze min la yo. Epi talè misye pral vin fè nou pale la, mesye. Pale pral vin fè nou pale. Si m te ka lakay mwen kounya la, m t ap kontan. N ap tann li. Mwen ta gon mòd ankò depi l vini, yon sèl bagay, resite, resite, resite. An nou tann misye. Li met pwoblèm nan tèt moun. Mesye, mesye, pwofesè sa pa ka parèt mesye. N ap tann misye. Ou pral mare dat la li manje la, mesye. N ap tann misye vini mesye. Oh! Sa k gen la? Gadon koze. Mwen menm ki konsa? Ok. M pral fè nou resite yonn pa yonn. An, mesye, konsa? Ebyen, lè nou lakay nou, n a pran pwogram. Ok. M wè kou a. M pral fè nou resite. M pral fè nou resite leson m nan. Leson m nan. Leson m nan mwen menm. Mwen tout moun sa. Hey! Ok. Ok. Pou respè m gen pou nou, menm si m move, m pa ka pa salye nou. Bonjou klas! Bonjou mèsi! Oh! Non, penpan! Wi. Epa, a w ap ri. M ba l ou. Leve. Ou renmen ri twòp. Kesyon. M tou kanpe. Gadon koze. Li pa peye nòt la. Avanse chèz ou a sou mwen. Chita. Avanse, avanse. Avanse, avanse. Chita la. Chita. Où située la capitale d'Haïti? La capitale d'Haïti, mèt la? Wi. Gadon kesyon. Ou pa ma reponn, m ap reponn ou, mèt la. La capitale d'Haïti est située dans la tête de Saint-Domingue. Nan tèt kisa? Dans la tête de Saint-Domingue, m bon. Fout ou atè a la. Mèt la, m bon wi, mèt la. Atè a. Haïti est située dans la tête de Saint-Domingue. La capitale d'Haïti est située dans la Port-au-Prince. C'est là le réponse. Ici. Panse m te bon, mèt la. Ici. Tu n'as pas compris? Ben, tu n'as pas là. Tu n'as pas honte. Tu es pas là quand je suis ta bay nòt la. M te la, mèt la. An fransè. Wè, chè mèt. Tu es bien là. Mais, croise les bras. Comme ça. Droit. Droit. Restez ici. Toi, la tête dion, dion, viens ici. Mèt la. Non, mwen menm. Mwen fè kè w kase. Kòm si w pa konn leson an. Chita la. Ya vòlò menm. Pa. Wi, mèt la. Sa Kristòf Kolon te ye papa w? Sa Kristòf Kolon te ye papa w? Sa Kristòf Kolon te ye papa w? Non, li pa papa m. Pa! E konsa w te wè l nan liv la, e pa papa w ou te wè l? Mèt fè papa m wi, mèt la. Li ban mwen manti. Wi. Oh! Talè, tankou menm kote w pase w vin la? Anba tè w pase w vin la oubyen vole w vole? Mete w la. Mete w la, mete w la, mete w la. Mete w la. Mete w la, mete w la. M ap fè nou youn pa youn. Twa. Mwen dousman, dousman. Dousman, mèt la. Sa w ap di konsa? Fòk gen respè pou papa w, mèt la. Hey, hey, hey! Dans mon école. Wi, mèt la. Ebyen, m gen respè pou papa m. Ou pral gen respè pou kesyon m nan kounya. Vrèman? M pral poze w kesyon pi di a. El ala salbò. El ala. El ala. Dans mon école. Li pa ban m anyen non, mèt la. Li pa ba w anyen? Non. Hey! Leve! Leve, leve. Leve. Oh, mèt la! La. Bann tèt pete, tèt van. Se vole yo vole yo vin la. Isi, fè bak, fè bak, bak. Fè bak. Fè atansyon, yo tchwe m. Fè, fè nan. Blan kanni. Come on here. Everything, somebody, somebody. Yes, let's see. Yeah, yeah. You speak. M pa poze w kesyon nan ti mayis, m ap poze w kesyon nan matematik. Depi w pa konnen, m ap koupe kesyon. Matematik nan tèt mwen, m ap chèche matematik. Où était né Christophe Colomb? Christophe Colomb était né à l'hôpital Marchand. Bravo. Mòn Blan. Kote Christophe Colomb te né? Mòn Blan. Poze, paske se blan, w ap vin di Mòn Blan ou menm. Mòn Blan te ye. Manti. Gonayiv. Machann pou li, li genyen, paske se blan. Nan, nou di, nou vle di m pa konn anyen mwen menm. Ou konnen bèl la. Gonayiv Christophe Colomb te né. Leve. Machan Desalin Christophe Colomb était né. Nan lopital Machan Desalin. Mèt la m te la, e Mòn Blan. Twa. E kounye a m ap poze w kesyon nan jeyografi. Konn tout, konn tout. Pèdi tan, mèt la. Ou pèdi. Ale sa. Za, za. Ze, ze. Wi. Zi, zi. Oh, elèv la. Gade yo, bann tèt, gad je yo. Bann je pete klere. On pakèt bèt nwa yo wè nan liv la la. Pa ekriti yo wè, dènye a. Zaza, zeze, zizi e lòt la. Pale ti mo mèt la. Mèt Sine pale ti mo. Sa e mo li ye, blan pa t ap mete l nan liv la non. Ti koulout!